Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nou konnen l deja, se zanmi pa nou Edsi Luma avèk mini chèf Louis. Nou konnen avan m kòmanse, m toujou pran le swen, le tan pou m di yon gran mèsi ak tout moun ki abone avè m e ak tout moun ki pral abone avè m lè nou fin gad ti videyo sa. E m ap di, nou menm ki ta gen kontak Mona Delma, silvouplè, fè mwen jwenn kontak li. Mona Delma se yon gran, gran abonez ki abone avèk tout, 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 tout chanèl ayisyen. So, si yon moun, Mona Delma poko abone avèk ou, konnen ou fenk, fenk fè chanèl ou an. Apre sa, li abone avèk tout youtubè, youtubèz ayisyen. Ke mwen gen kèk jou mwen pa tande l, mwen eseye tèks li nan yon kòmantè li te fè anba dènye videyo ke li te kòmante sou chanèl mwen an, mwen pa janm pran nouvèl li. So, ou menm k ap viv Etazini, mwen panse se Etazini l ap viv, ou menm k ap viv Etazini, si ou ta gen kontak li, fè m konnen e gen anpil lòt youtubèz, youtubè ki ta anvi gen kontak li tou. Mwen ap ret tann repons nou. Momo cheri, ou gen dwa pa, ou te di m kò w pa bon, apre sa, mwen pa janm tande ou, ou gen dwa pa gade YouTube. Si ta gen yon fanmi l kèlkonk ki ta wè videyo sa, silvouplè, fè nou genyen nouvèl Mona Delma. Videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen vin montre nou kisa ke mini chèf Louis li pote nan valiz lekòl li. Anpil moun toujou ap di mwen, valiz lan pi gwo ke Louis, kisa Louis pote nan gwo valiz sa. Jodi a mwen deside montre nou kisa ke mini chèf lan li pote nan valiz li. So, kò mini chèf lan pa two bon jodi a, se sak fè li pa pale avèk nou, li avèk fyèv. Men, li pote yon gwo gwo sipriz pou nou. W ap di yon bagay? Non? Ta bon. So, men sa mini chèf Louis pote pou nou. Se li menm ki pentire l nan lekòl li. Nou kapab wè non li dèyè an. So, li ap prezante nou sa. Li di nou li renmen nou anpil, anpil. Ok? Kounye a m ap mande nou rete pou intro a avèk rès videyo a. M ap tounen pou m montre nou kisa ki nan valiz mini chèf Louis. Wi mezanmi, mwen kontan retwouve nou pou nou fè kontinite videyo a. Men valiz mini chèf Louis. Li genyen fòm machin ponpye. La ou te kapab mete pil, li te konn fè limyè, mini chèf la gentan kraze pati sa, kounye a mwen kite l konsa. A vrè di. Epi, fòm valiz la gwo, men anndan valiz lan pa gwo vrèman. An nou ouvri valiz lan pou nou kapab wè kisa mini chèf la li pote anndan valiz lan. Sa se anndan valiz lan. An nou detaye kisa mini chèf la pote anndan valiz la. Premyeman, nou genyen ploton sak sa. Yo mande w li. Ou mete yon sak nan valiz lan chak jou. Se lè li sal rad, li sal tenis. Pou yo kapab mete l anndan sa, jis pou yo pa lage l anndan valiz lan konsa. Men yo di tou, si w gen yon ploton, kapab mete ploton, ou pa bezwen nan mete chak jou, pafwa ou gen dwa bliye. So, ploton sa, se konsa li prezante, lè ou retire l, ou retire l konsa. Yo di w, imedyatman ploton an fini, y ap fè w konnen li fini pou achte lòt. Epi nou genyen sa, ki se sèvyèt men, bouch ki ladan l. Mwen te prezante nou ti sèvyèt sa yo deja, ke se mwen menm ki te ekri non sou yo avèk penti, paske yo mande tout sa li genyen dwe genyen non l sou li, jis pou l pa anfwaye avèk lòt, pa lòt timoun yo. So, se sa ke mini chèf Louis li pote anndan valiz yo konsa. Epi la, nou genyen tenis, yo mande yon tenis de rezèv, si an ka li ta sal tenis li al lekòl la. Epi nou genyen sa, se yon slip li ye, yo mande yon slip de rezèv. So, si nou ta renmen kòman pou nou pliye slip sa, jan mwen pliye l lan, kòmante, mwen ap vini avèk kòman pou nou pliye l, ki ap kite tiwa slip nou, tiwa kilòt nou byen òganize, anyen p ap gaye. Epi, nou genyen sa ki se inifòm de rezèv ke yo mande pou mini chèf la. Mini chèf la pwòp anpil, anpil, li poko janm, janm sal inifòm li pou l itilize inifòm sa. Epi nou genyen sa ki pa nesesè, men mini chèf la anbisye anpil. Lè nou t al achte pou lòt timoun yo, nou gentan konnen li ap kriye, l ap mande pa l, nou jis achte sa pou li, men ki pa nesesè, yo pa mande l. Epi mwen genyen sa, ki se pòt bwòs a dan e pat. Men bwòs a dan avèk pat yo rete nan lekòl la dirèkteman, imedyatman li fini, y ap fè m konnen pou mwen achte lòt, pou mwen mete nan sa pou mwen voye. E bwòs dan tou, imedyatman li bezwen chanje, y ap fè m konnen mwen menm pou m achte lòt. Epi nou genyen sa tou ki pa nesesè pou mini chèf Louis, se kreyon. Kreyon pou ekri, men kòm mwen di l deja, mini chèf Louis anbisye. Imedyatman lè nou t al achte pou lòt timoun yo, nou gentan konnen l ap bezwen, se sa k fè nou tou achte l pou li. Ey, sa w fè sou sa w menm? Eskize m, mes amours. Epi mwen genyen sa ki se chosèt de rezèv ke yo mande pou mini chèf lan. Si nou ta renmen konnen kòman pou nou pliye chosèt sa yo, pou tiwa chosèt nou rete byen aranje, byen òganize, jis kòmante mwen m ap moutre nou. Epi sa, se pati mwen di nou ke mini chèf Louis li gentan kraze nan valiz lan. So sa yo pa vle rete ankò, yo jis mete yo la nan valiz lan. Men mwen, mwen pral jete yo paske li p ap ka rete ranje ankò. Se tout sa mini chèf Louis li pote nan valiz lan. Epi valiz lan se fòm valiz lan ki gwo. Epi valiz lan, anndan valiz lan li pa gwo vrèman paske anndan valiz lan gen sèlman, sèlman 2 ti til sa yo ki kapab kenbe bagay. Apre sa valiz lan li pa ka pran anyen ankò. So, mwen panse nou ke nou te apresye videyo a. Kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon kòmantè pou mini chèf Louis. Li renmen nou anpil, anpil. Kò l pa twò bon, li avèk fyèv. Konsa tou, si nou kapab voye yon ti priyè pou mini chèf Louis, li ap vrèman, vrèman bon. Piske li avèk lafyèv depi dimanch. Depi samdi, dimanch, mwen ba l medikaman samdi, dimanch li leve san fyèv. Yè lendi an, li leve san fyèv, vin aprèmidi li, fyèv la monte 38 degre. Mwen kouri kay medsen avèk li. Lè m rive, fyèv la te gentan desann 37, 37.3. So, yo pa fè anyen, anyen pase sa. Yo jis mande m ba l medikaman, de medikaman mwen te gen deja. Si l gen fyèv pou m ba l medikaman, si l pa gen fyèv, mwen pa bezwen ba l medikaman. Se konsa, mini chèf lan, kò l pa twò bon. Kite yon kòmantè pou nou, n ap wè ankò nan yon lòt bèl ti videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye!